Ou nan premye nivo. Premye nivo. Komisè, sanble ou frape maten an? Wi, nou frape maten an. Yè nou frape nan Nip, maten an la nou frape nan sid peyi a. Kote ke Richard, youn nan chèf gang k ap fonksyone di kote de Tanbou, de Bon Tanbou, Okay. E misye ap viv anndan Reno. Se yon asasen e kriminèl notwa ki pran malè plezi li. E friz moun, e vòlè motosiklèt moun. Se kote plis motosiklèt pèdi se Bon Tanbou Okay. Apati de vè 5, 6 è di swa, e ou pa ka pase la motosiklèt. Donk, dènye motosiklèt ke misye pran, e pwopriyetè motosiklèt sa a kwaze ak misye kèlke pa, li swiv misye, e nou fini pa entèsepte misye maten an anndan Reno. Donk, jodi a misye tonbe. Misye tonbe nan kad ensekirite ke misye ap bay nan depatman an. Ok? E nèg yo ap kontinye tonbe, isifi ke nou konn kote yo ye. CG, nou remake dènyèman, donk, ou te fè yon entèvansyon nan yon aksidan. Kisa bagay sa te ye, CG? Bon, se yon aksidan, e moun ki t ap transpòte lajan di kote de yon kay, Jeremi, ki te prale nan Nip avèk kòb sa yo. Donk, se yon aksidan ki te fèt, te gen 2 polisye ki te ladan l. Nou te mete yo nan machin, nou te voye yo lopital. E ke, bon, moun chofè machin nan, lòt moun ki te nan machin yo, nou te eskòte yo, nou voye yo lopital, yo pran swen. Pou le prezan la, tout moun sa yo byen pwòp. Ok, se yon aksidan li te ye, se pa mwen ki te fè aksidan. Komisè, Latibonit la sot gen yon gwo masak ki fèt, kote ke bandi yo antre nan yon legliz, yo menm asasinen yon pastè ki gen 86 lane. Sa vle di kisa pou ou? Bon, e sof ke sa byen fè nou mal nou menm nan sid peyi a, men fè m konfyans, e sa yo pa ka fèt. Isit, si w nèg ou se ale viv ansanm, w ap tonbe. Si w nèg oze pale viv ansanm byen nan sid e nan nip peyi a, w ap tonbe. Pa gen pesonn nèg kapab pote tèt yo kòm alye viv ansanm. Jamè, o gran jamè. Bandi, asasen, kriminèl pa gen plas pou yo nan sid peyi a. Nèg yo pa ka pran sid la. Dayè nèg yo pyone, yo di y ap pran sid la, e pa vre. Yo pa kapab. Ok? Donk Nip lan se pi rèd. Donk nou kanpe la a bon 18, e nou gen komisè Charles François, nou gen direktè lapolis Nip la. Nou gen direktè Jolicoeur Okay, nou gen SDPJ Nip, SDPJ Sid, UDMO Nip, UDMO Sid, e komisè Guy Mondelus, nou kanpe ansanm pou nou batay. Komisè Eliot, komisè Tigwav la, komisè Jeremi an, nou fè yon feso. Donk nèg bandi yo, asasen yo, kriminèl yo, yo pran nan konplo nan Sid. Tout otorite yo nou fè yon konplo. Tout delege depatmantal Gran Sid yo met tèt nou ansanm pou nou kwape ensekirite a. Delege Okay la, delege Jeremi an, delege Nip lan, nou met tèt nou ansanm. Donk se yon rezo ke nou fè pou nou konbat ensekirite a. Si nèg yo fè viv ansanm yo menm, nou menm, nou kreye selil pa nou pou nou konbat nèg yo. E selil pa nou nan pi fò. Nou gen plis zam, nou gen plis mwayen pase nèg yo. Pa okipe nèg yo. Ti zam ou wè nèg yo ap egzibe ke yo di yo gen zam nan, pa okipe yo. Manti, blòf. Si nèg yo gen zam, pou nèg yo tante pran Leyogàn. Ou kwè komisè Apolon ap manje nèg yo? Sèl komisè Apolon sifi wi menn pou anpeche nèg yo pran Leyogàn. Ou janm wè nèg yo ka pran Leyogàn? Dayè nèg yo a kèlke mèt de Gresye, a kèlke mèt de Leyogàn. Nèg yo pa ka rive Leyogàn. Ayè komisè Apolon k ap anba a tout ekip li, tout sòlda l. Ok, donk gon fizyon k fèt, pakè Okay, pakè Miragwàn, pakè Tigwav, pakè Ansavo, e pakè Jeremi, pakè Jakmèl pou nou konbat ensekirite a. Donk, moun dyaspora yo, se vin envesti, dayè yo envesti nan mwen deja, vin fè lekòl, vin fè lopital, apati de mwa desanm, li posib pou avyon entènasyonal kòmanse ateri Okay. Ok? Donk, si avyon entènasyonal kòmanse ap ateri Okay apati de mwa desanm, donk sa vle di ke dyaspora nan jou k ap vini yo la, n ap kapab vin bwè kòb nou. Ok? N ap ka mache lè n vle, soti lè n vle. Bandi yo, asasen yo, pa gen plas pou yo. Depi yo vini, y ap mouri. E sa k la yo, si yo met tèt yo deyò, y ap mouri. Ok? W asire dyaspora yo ap vin nan sid la, y ap. Wi, yo ka vini. Wi, yo ka vini. Y ap full sekirite. E se yon sekirite tay. Dayè, si Muscadin ankò egziste, se gras a dyaspora. Se yo k ban n zam, se yo k ban n mwayen, se yo k ban n posiblite pou n batay a nèg yo. Sinon, m pa t ap ka batay a nèg yo. Ok? Komisè, mwen wè w trè motive wi nan dènye moman sa yo pou bay sekirite a nan peyi a. Non men m se nèg nan sid. Si m se nèg nan sid. Bon, si yo di a nèg yo vle pran sid la, si nèg yo pran sid la, ki bò m prale? Ki bò m prale? Donk dyaspora kanpe avèk mwen, popilasyon kanpe avèk mwen, moun Miragwàn kanpe avèk mwen, e nèg yo pa ka vin Miragwàn. Yè m frape Miragwàn fò, e li posib pou aswè a la m frape bò Kot de Fè. De konsè ak komisè Guy. Donk nou p ap lage depatman an ba nèg yo. Ok? Donk chofè moto yo pran responsablite nou, rele mwen chak fwa nou konn yon nèg se gang li ye. Ok? Chofè taksi yo, chofè kamyon yo pran responsablite nou. Ok? Batay la se pa pou mwen, batay la se pou nou li ye. M pa voye n nan batay, men rele m ban m enfòmasyon, m ap debake. M gen mwayen pou m debake. Dayè m chaje machin. M gen zam, m gen bal, m gen tout mwayen nèt pou m batay gras a dyaspora. Ok? Si kounye a m angaje la, m ka rele Marilys, kounye a m ka rele Gonzalez, m gen twòp moun ke m ka rele pou m di men sa m gen bezwen. Epi y ap voye l ban mwen. Ok? Mèsi. Ok, mèsi.